feminin, sou ki vibrasyon Ayiti ye? Non, vibrasyon an se pilye goch. Yo rele sa vibration de la rigueur, vibration de la sévérité. Donk, depi w nan vibration de la rigueur, ou nan vibration de la sévérité, ou nan vibrasyon enèji feminin nan. Donk, Ayiti, li vibre sou vibrasyon feminin nan, sou enèji feminin nan, paske dè depa nan emisyon nou te di ke Ayiti se la matris, se le bèt. Ò, le bèt ki se dezyèm lèt ebrayik la, se enèji feminin an, se matris la, se enèji feminin nan menm, le bèt. Donk, Ayiti, puisque c'est la matrice, elle a la forme d'une bouche, ki se fòm yon matris, donk Ayiti se l'énergie féminine. Ok. La, an nou rantre egzakteman nan koze, nou konnen byen si yon prezidan mouri nan yon peyi, kòmsi l ap trennen yon bann moun dèyè l. E ou te pale tou de chif 13, ou di ki se chiffre de la mort. Pa vre? Chiffre de la mort, chiffre de la femme. Car la femme représente aussi la mort. Kòm elabore pou mwen, m manke konprann. Paske m santi ou vin tris d'un coup. Non, m pa tris. Non, paske se yon fanm ki bò kote m la. Pale de lanmò ki fè. Non, pa fè sa. Ou vin tris paske w pale de lanmò, men m pa pral mouri, ou ka pale. Ok, non, m pa pral mouri. Non, lè yon moun pral mouri, ou wè sa 30 jou davans, ok, lè w pral mouri. Kòman ou wè sa? Lè yon moun pral mouri, ou wè sa 30 jou davans. Paske nechama moun nan, li pran, gon aspè nan nanm moun nan ki rele nechama, li ale vè lès, li pran 30 jou pou l rive. Kòman? Eksplike m. Avan nou rantre, non, sa enpòtan. Avan nou rantre, eksplike m. Chak moun gen 5 aspè nan nanm ou. Donk, twazyèm aspè a, l rele nechama. Yon moun ki mouri, li mouri 30 jou davans deja. Se pa jou ke w wè l mouri a, l mouri. Donk, nechama moun sa, li pran direksyon vè lès e l pran 30 jou pou l rive. Donk, lè ke li rive sou trantyèm jou a, moun sa pa gen lavi pou li ankò. Se sa k fè yon moun ki konnen, lè w wè moun nan pral mouri, depi moun nan di w pa kriye, pa rele, fèmen tout pòt, m ap vini, Donk, li pral, w ap wè l kanpe fas a lès, tankou jan yo di w Jezi kanpe kote solèy leve, l di tifi a leve a, se nechama a l al dèyè a lès. Aspè nan nanm sa. Depi nechama a poko rive a lès, kote solèy leve a, pou l ale, pou l konkli, donk, 30 jou davans, gen yon anj yo rele anj de lamò ki fikse rega l sou moun nan k ap gade l. Se pa jou moun nan mouri a l mouri, men li mouri 30 jou davans deja, e lè yon mistik gade moun sa, l ap wè ke l mouri 30 jou davans. E lè l pou idantifye ke l mouri, ou pral idantifye l atravè aspè tanperati kòporèl li, aspè sa yo rele le douna. Nan 5 aspè, yo rele aspè sa le douna, ki se aspè tanperati kòporèl moun nan. E sa k fè w ap wè le pli souvan medsen an gen tandans a gade nen moun nan èske l frèt, paske douna a depi l ale ou tou gen tandans a nen an frèt paske se li ki jere aspè kòporèl la. Donk depi yon moun pral mouri, ou wè anj de lamò li fikse moun sa 30 jou davans, epi ou di moun sa li pral mouri. Donk si pa gen des interventions de haute magie, haute mystique, E ki jan w wè m? Bon, m wè w anfòm. Pa gen, pa gen Non, pa gen anj de lamò. Se jis pou ri, ann kontinye, ann kontinye. Nou t ap pale egzakteman de chif 13, epi nou t ap pale tou de koze prezidan an. Èske se paske prezidan nou an ki te la a mouri ki koz tout turbilans sa yo, piske ou di depi prezidan an mouri, li t ap trennen yon bann moun dèyè l? Ok. Si nou p ap melanje bagay yo, n ap di ke chif 13 la, se chif an nimewoloji, se chif de lamò, se chif de la fam. La fam reprezant lamò, se pa lamò negatif an swa. Se lamò ki koz gen ekilib avèk lavi a. Kisa sa vle di? Pou gen lavi, fòk gen lamò. Piske fanm se prensip lavi, donk fanm reprezante lamò. Car c'est dans la vie il faut tirer la mort. Prensip ki fè Èv alò manje pòm nan, pòm nan reprezante latè, senbòl tè la, ki fè l manje l la, ki pote l nan matris li k pouse l la. Donk se prensip ki di ke li revale w ankò, sa vle di li tiye w paske l se lanmò, epi pou l repouse w ankò ba w lavi. Se sa k fè sou le plan astrolojik, fanm lye avèk planèt ke yo rele planèt Satin nan. W ap wè tout astrològ di w planèt Satin se yon planèt ki fè pitit li e k manje pwòp pitit li, paske l se planèt ki dwe bay lavi a. W ap konprann fòk ou mouri pou w reenkane pou w viv ankò. San lanmò pa gen lavi. E lanmò se li menm ki fè gen lavi. M pral di w, san grangou, pa gen vant plen, san vant plen tou, p ap gen grangou, p ap gen valè. Se ekilib dezekilib. Donk, fanm reprezante lamò, se ekilib lavi a. Enben, chif 13 sa, li vibre sou Ayiti. Ayiti, gon mistè ki lye l avèk le chif 13 ki fè li lye avèk lenèji feminin. Si w ap gade sèl fanm ki pran pouvwa nan peyi a, m kwè li fèt yon 13. Ertha? Ertha. Li pran pouvwa a yon 13. E m kwè se 13 mas, je m'en souviens pas. Men m kwè li vibre sou chif 13. W ap kwè ke nan Nòdès nou gen 10 komin, 3 awondisman. 10 depatman, 3 il. W ap wè ke nan Sidès nou gen 10 komin, 3 awondisman. Ayiti un peu partout vibre partout sous le chiffre 13. Donk 13 ki lye avèk chif lanmò a, chif fanm nan. Donk Ayiti sa fè l yon mistè. Ò, lè w gade planèt Saturne ki lye avèk fanm, avèk chif 13, kote l pozisyone l? Nan pati enèji feminin nan kabal la ki se Bina, ò Bina reprezante ankò lenèji feminin. Kounye a la, la kesyon de yon prezidan ki asasine, pa ki mouri alò, ki asasine. Nou di ke lè yon prezidan mouri, lè yon wa mouri nan yon peyi, se pòt lanmò li ouvè. Ebyen, piske lenèji feminin bezwen dirije, donk se pa lamò pou l pase pou l dirije. Paske se atravè lamò ke ap genyen lavi. Donk, w ap wè ke apati de 2024, lè ke planèt Saturne pral antre totalman, pral pran syèj li sou le plan astrologique dans le signe du Capricorne, ou sipoze jwenn yon enèji fi ki trè briyan nan peyi a, ki pou kòmanse pran les choses en main. Paske li menm li dwe prepare teren sa pou jiska 2036. Donk, bon, sa se ankò de pwofesi lanse sou Duvalier ankò. Donk, jiska 2036. Donk, ou pral wè apati de 2024, lè planèt fanm nan, planèt Saturne pral antre dans le signe du Capricorne, qui est le signe de cette terre. Donk, ou pral wè ke gon enèji fanm. Pa menm gon enèji fanm non. Apati de 2022, gen de fanm. Gen de fanm la, bon, e pa pwofesi non m ap fè, m ap di sa m wè. Bon, gen de, non, ou konnen peyi a li an mòd pwofesi. Non, men m ap di sa m wè atravè kat du ciel la. Ya, gen de fanm ou pral wè ki pral pran kontwòl bagay yo. Apati de 2022. Yonn pral jere kesyon espirityalite, yonn pral jere kesyon politik. E 2024, yonn pral emèje sou le plan politik pou l kòmanse prepare wout la pou jiska 2036. Donk, si enèji fanm sa, ebyen, pou enèji fanm sa, li repran peyi a, ki se lenèji Danto, se atravè lamò. Donk, lanmò se li k bay lavi. Ou oblije gon gran revolisyon, ou wè on pakèt moun ki mouri, paske bouch lanmò ouvè pou gon pakèt moun ki ale, epi atravè sè mò la, yo pral voye limyè pa nou, paske lanmò a kisa l ye? Li se lieu de la vérité. E pou sa yo di w moun nan li nan lye verite l. Se nan lanmò ou nan lye verite w la. Lavi, se son pati tenèb de lavi li ye. Sa ke w ap viv sou tè a la. Dayè, lè w mouri, si w li 100 liv, Dorante, lè w mouri, w ap kenbe tou le 100 liv yo, wi, men pandan w vivan an la, ou ka kenbe 2 paj nan chak. Men lè w mouri, ou wè tout. Si w gen mari w la, l ap kouche a fis ou, lè w mouri, w ap wè tout sa. Si w gen nan yon jou, w ka vin dèyè l, wi. Sa depan de dimansyon w. Donk, lanmò ou wè tout bagay, ke w fè sa. Non, sa depan de dimansyon ou. Donk, lanmò se lieu de la vérité. Puisque lanmò se lieu de la vérité, ebyen, se atravè sè mò la ke Ayiti va rejénere e suite à planèt fanm nan planèt Saturne ki pral antre an 2024, donk ou pral wè yon nouvèl Ayiti. Men apati de 2022, enèji fi sa pral kòmanse manifeste paske li frape pye l deja le 14 out 2021 sou plan kontra a. Èske ou gen ide de fanm sa yo? M gen ide de yo, wi, men m pap pale de yo. Ou pa anvi. Kòmsi se pa de, se pa moun tout moun konnen li yo ye? Tout moun konnen yo la, genyen yo minimize. E vre, tankou jan moun yo ap minimize m nan. Se jis pou rir. E nou, m ap konstate anpil mèt toujou di w Ayiti se yon tè ki sakre. Poukisa yo toujou di e mo sa a? Ayiti son tè ki sakre paske lè Bondye, se wè sa m pral di a li fò men m ap eksplike l. Lè Bondye bezwen ejakile, se Ayiti li ejakile. Seryezman. Le sperme se le hokma, lenèji sibstil. Epi se enèji sibstil sa ki pral bay enèji fanm nan pou fanm nan kapab dansifye mond lan fè 7 sye yo. E se prensip sa ke Moyiz pale nou dan lepis ki se la Torah, ki se les 5 livres de Moïse, nan Jenèz, ki se Berechit la, li di w ke tèm ebrayik la di alò, Bondye tire Isha anndan Ish. Asavwa Bondye pran le kote feminen andedan Adan. Ebyen se prensip sa ke Bondye pran kote enèji feminin nan anndan spèm nan pou l materyalize kreyasyon, pou l materyalize mond lan. Ò, nou menm gason, nou reprezante enèji Hokma a, enèji sibtil la, e fanm reprezante enèji dans lan sou latè. Donk, fanm se lalin nan, gason se solèy la. W ap wè se solèy la ankò ki gwòs lalin nan ki fè kreyasyon an kontinye, lavi kontinye. Oke? Sa se lalin nan ki fanm nan. Dayè, se pou sa lekspresyon di avoir ses lunes. Donk, tout moun konn sa, sik de 28 jou. Mentnan, sèt enèji sibtil ki se Okma a, li pa la pou l fè anyen. Li la jis pou l bay enèji feminin nan. Donk, piske li la pou l bay enèji feminin nan, Ayiti ki sakre a, Bondye pral la, Bondye li menm nan lè l lage enèji sibtil la, li lage l nan matris mond lan, ki se Ayiti. Donk, lè Bondye bezwen fè pase yon mesaj, li pase l ann Ayiti. Men kisa m vle di an un mot ki fè m di w Ayiti s on tè ki sakre. Prezidan mouri an Ayiti, s on mesaj ki lanse pou lemonn. Dans les jours, dans les années, bon m di dans les jours, dans les mois, dans les semaines, dans les années à venir, Ou pral wè ankò de prezidan asasine nan mond lan. Si Ayiti pran lòk, pa egzanp, se yon mesaj pou lemond. Donk, aprè lòk Ayiti, ou wè kowona lòk lemond. E tout sa ki pase ann Ayiti, tout gran mèt, tout gran mistik ka di w sa, se yon mesaj pou lemond. Se sa k fè Ayiti li soufri plis, paske Bondye se la l lage panse l. Se la l ejakile pou l anonse mesaj mond lan. Donk, ou pral wè gen de prezidan k ap asasine. Tranblemanntè fèt Ayiti, ou pral wè l pral pwovoke yon pakèt peyi dan loksidan. Inondasyon fèt ann Ayiti, ou pral wè dayè, si w sonje 12 janvye, aprè 12 janvye, gen anpil peyi ki sibi tranblemanntè. Ayiti, se la matris. Se la mesaj la pase. E Dye sa ap rele Dye damou lan? Dye de paix, Dye de joie? Non. Seryezman. Kesyon de Dye, kesyon de Dye, li nan plizyè dimansyon. E ya, gen sa yo rele l'arbre cabalistique. E gen sa yo rele les sphères. Donk, Bondye kote l ye a, li se pati ke yo rele Masadi a, Ayin Sof la, ki se kòmansman silans lan, total la. De silans lan, li vin gen yon non ki te parèt devan Bondye, ki se Amwata, ki se le Keter dans la Kabbale, ki se je suis celui que je suis. Men w ap wè nan chak, toutotan l ap desann, l ap gen yon non diferan e l ap gen yon manifestasyon. Ebyen, les différentes manifestations de Dieu, on appelle ça les Elohim. Donc, il y a Dieu et il y a les différentes manifestations de Dieu. Pa egzanp, si w pran l sou enèji fanm nan, li se Jewova, li se Jewova. Men si w pran l, pa egzanp, sou plan solèy la, li se Eldahat va. Si w pran l sou plan Gebor la, sou plan jistis k ap fè lagè la, li se El Gibor. On appelle ça les Elohim. Chak mistik, chak espiritualis, li gen yon koneksyon avèk yon pati nan Dye. Ou konn kòman yo rele sa? Yo rele sa les atomes et les monades de Dieu. On appelle ça les atomes et les monades de Keter, qui est je suis celui que je suis. Amwata, se konsa li siyifi an ebre. Donk, les Elohim, donk, lèzòm pa gen koneksyon avèk Dye, men ou gen konesans avèk l'ensemble des atomes et des monades de Dieu. E yo rele yo les Elohim. Donk, Elohim nan li la pou jijman, lè l ba w kote goch li, men goch Bondye la pou jijman. Ebyen, tip d'Elohim sa yo k ap jere apati de sfè Bina a, li menm, li la pou l pote kalamite nan mond lan. E pati mizèrikòd la ki se pati dwat la ki jere atravè Hokma, li la pou l pote la douceur, la sagesse. Se pou sa, anpil inisye nan Bib la, lè yo bezwen la sagesse de Dieu, yo envoke le côté droit de Dieu. Ou wè, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée, c'est parce qu'il y a une différence entre le côté gauche de Dieu et le côté droit de Dieu. Donk, si w ap rele Bondye amou lan, donk, le Dieu pa gon kesyon de renmen sa, rayi sa. Bondye se le principe paternel, c'est le un, li pa gon panchan. Li pa gen kesyon l rayi vòlè, li renmen moun ki pa vòlè, li rayi omo, li renmen moun ki gen bib, non. Dieu pa gen panchan. Men se les atomes et les monades de Dieu, les différentes manifestations de Dieu dans les différentes sphères, appelées les Elohim, ki la pou yon misyon. Donk, gen misyon jijman, gen misyon kalamite, epi gen misyon bonte, mizèrikòd, e si w ap etidye Kabal, w ap wè ke chak sfè sa yo, yo gen yon non ki lye avèk yon misyon ki se les Elohim, on appelle les atomes et les monades de Dieu. Ok. Ou pale de, wi, Ayiti se yon tè ki sakre, ou di l, epi ou elabore pou nou, pou nou konprann, men si l sakre, poukisa li nan eta sa? Èske se yon pinisyon Dye sa a ki chwazi Ayiti pou l ejakile ladan l, jan w di an, ki pou l voye ladan l, yon fason pou l transmèt mesaj sa yo dan lemonn lan? Ou konprann? Èske se sèlman mwayen sa l ka chwazi pou l fè aksyon sa a? Nou imajine nou, kidnaping nan, èske se yon mesaj nou voye bay lemonn pou gen kidnaping nan tout lòt peyi? Tout sa ki pase sou tè sa, se yon mesaj pou lemonn. La kesyon de kidnaping, kidnaping nan se kisa l ye dabò? Si m ap etidye l sou plan mistik avè w, nan labib, Bondye voye moun fè kidnaping? Seryezman. Oh! Lè Moyiz pou Moyiz antre al bay pèp la tè l bagay sa yo, se kidnape l voye kidnape yon seri de sòlda, voye espyon. Bondye, kesyon kidnapin, li dòd, se yon sekestrasyon psichik li ye, ou detwi moun nan psichikman, men li dòd ezoterik tou. Kidnapin ou wè sou tè peyi Dayiti a, se yon pwofesi sèt ki lanse sou Duvalier, men se yon bagay ou pral wè ki pral un peu partout dans le monde. Ou konn poukisa l pral un peu partout dans le monde? Sou le plan astrolojik, planèt Pluton ap fini an 2024. Donk, peyi ki pran kontra avèk planèt Pluton, li sipoze, aprè 2024, ou pa santi l grand pwisans ankò. Ou pral santi la sivilizasyon dragon, la sivilizasyon jaune, la sivilizasyon dragon, aprè 2024. Donk, puiske l ap fini, l ap rejenere, donk lè planèt sa ap rejenere, li pote tout sekestrasyon psichik, Li pote tout doulè kòporèl ki lye avèk fizik, paske Pliton reprezante lanfè, planèt lanfè la. Donk, piske l reprezante planèt lanfè la, se dye dè zanfè, se yonn nan monad, nan atòm de Dye nan anfè yo, ebyen, pou l kòmanse, l ap kòmanse nan matris la. Se kòmsi se sèks l ap fè la, epi matris la ap pote l, Ayiti ap pote l, epi pou l ejakile l, pou l pote l deyò. An bon, lè nou fin voye l nou menm, kòman n ap ye? Non, kounye a la, sa w mande m pwofesi, tankou tout moun k ap fè pwofesi yo. Bon, rapidman m ap di w ke nou menm, c'est dans la douleur que Dieu avertit ceux qui l'aiment. Lè yon fanm fin gwòs, vant li men gwosè, li pase tout doulè pou l pase yo, li pouse pitit la, men aprè pitit sa, se lajwa total, se labonte, se m kapab di w, se yon kontantman reyèl ki manifeste, menm nan fwaye a, fwaye a kòmanse gen yon vi. Si pa t gen bebe, gen yon bebe, oubyen si te gen timoun deja, gen yon nouvèl timoun, gen yon nouvo bebe ki parèt nan kay la. Donk, fwaye a kontan, se lajwa. Donk, imedyatman ke Ayiti li fin pote sa bay mond lan, se sa k fè m ap tou di w ke gen yon seri de moun ki aletranje, sitou nan Amerik di Nò la, si yon moun kapab li Les prophéties de Nostradamus, e astrològ sa, w ap wè li pale w de yon tè k ap pote tout doulè pou mond lan, e lè l fin mete l deyò, lè l fin pran tout doulè sa yo, lemond pral pran doulè sa yo, notamman an Amerik di Nò, yon pati nan Amerik di Nò dekraze, ke nan inondasyon, ke nan tranbleman de tè. Jan ke anpil kabalis ameriken konnen l, konprann li e ap analize sa Mezon Blanch. Yo konnen l, yo konprann li. Donk, Nostradamus, ki se yon astrològ, pale de sa. Li pa site non Ayiti, men l pale de yon tè k ap pote tout doulè sa yo pou mond lan. Donk, se paske nan chak fen sivilizasyon, genyen yon doulè ki dwe pote paske piske ap gen yon rejenerasyon, ebyen rejenerasyon an li sipoze fèt dans la douleur. Ok, piske nou pral chanje de sivilizasyon, n ap soti de sivilizasyon jideyo-krisyanis pou n pase a sivilizasyon dragon an. Donk sipoze gen yon etap douloure, se paske s on gwo tou ki la, donk lè w ap janbe l fòk ou leve pye w, paske s on efò ke w fè lè w ap leve pye w pou w janbe tou a. Paske se fini l ap fini pou w al rekòmanse yon nouvo vi. Donk Ayiti li pote sa nan li menm, li pral pouse l bay mond lan, e ou pral wè ke aprè Ayiti se pral lajwa, se pral labonte paske anpil moun pral anvi tounen vin sou tè sa, anpil dyaspora pral anvi tounen. Dayè l'exemple était très clair depi nan kowona, men kowona poko sa, 2026, 2027, 2028, moun pral bezwen antre Ayiti, pile pa pakèt. Ayisyen pral bezwen antre Ayiti, yo p ap kapab antre tou. Paske y ap bloke depi kote yo ye a. Donk se pral fè nwa totalman nan mond lan, ou pral pran anpil eklips solè, ou pral pran anpil inondasyon, e ou pral wè ankò des présidents assassinés dans le monde, notamment en Europe, petèt nan lòt peyi ke nou pa Lè sa Ayiti nou menm n ap an pè? Nou p ap an pè, n ap kòmanse pwosesis lapè a. E mwen di w ke se apati de 2024. Paske pwosesis lapè a, kiyès ki ekri l, ki siyen l? Se prezidan asasine a, ki pote dayè nèt sa nan non l Le J, ki siyifi sakrifis la. Li pote l, li desann li dans le Baalaïm pou nou. Donk, l al pran dimansyon an pou nou, epi, w ap wè li kòmanse prepare teren an. Gon seri de kontra sou plan fizik li koupe, se pou moun k ap vini an kapab alèz. Se te sa, se te misyon l sa. Misyon l se pa t, li te ere nan misyon l, li te konprann ke se mete manje nan vant moun, lajan nan pòch moun, ki te sa misyon. Non, misyon se te sa l te genyen la. Ok? Donk, misyon se sa l te genyen la, prepare teren an pou moun k ap vini 2024 la, e moun k ap vini 2024 la, l ap prepare li menm pwosesis lapè a, epi pou pwosesis lapè a rebalanse apati de 2036. Jan w di 2024 la, sa vle di nou pral fè 2022, 2023 la san prezidan. Ou riske gen yon peyi san premye minis, san prezidan, le chaos total. Ok. Donk, bagay yo ka grav dans les jours à venir. Bon, m mete de 17 oktòb a 8 novanm, e lenèji, atravè lenèji feminin egregò Desalin nan, li gen yon bagay ke l ap nouri, ki se lagè. Desalin vini pou l fè lagè, li eveye atravè 17 oktòb. Poukisa? Se gras ankò avèk ce président assassiné, Jovenel Moïse, ki konprann ke li pa gen dwa, yon prezidan ki asasine, yo pa gen dwa fè l tounen yon jou de fèt, yon jou de ferye, le 17 oktòb. Donk, se nan dat de nesans li pou ale pou fete l. Donk, sa ke nou sot fè 20 septanm lan, nou rebay fòs a lenèji desalinyèn, e li pran fòs apati de 17 oktòb, e w ap wè nan lagè, tout moun li pa dakò, pa ka al depoze flè kote l. Kounye a la, se sou goumen l ye la, se nèg a zam li ye, sou goumen l ye la, l ap adonbre yon seri de moun plis, E pil zam sa yo ou wè, ou di ke ka pral, ki goumen kont pou a, ou pral wè ke li pral kòmanse ap goumen kont dè zènmi atravè enèji desalinyèn sa. E 2022, 2023, e apati de 2024, Ayiti pral kòmanse yon peyi ke tout moun pral santi ki sou wout chanjman, e 2036, il sera un pays émergé. Men jan peyi a gangsterize la, kòman nou pral. On peyi Dayiti gangsterize, se paske ankò li sakre. Paske gangstè yo se pi gwo benediksyon Bondye te ka ban nou. Serye? La, ou vle m eksplike? Ou kole m. Lè a prèske rive, si w ap eksplike m ni, eksplike m ni. Bandi yo se pi gwo benediksyon Bondye te ka ban nou. Paske tè sa a, li pa fèt san lame. Donk, w ap ankouraje yo. Non, m p ap ankouraje yo. Tè sa a, li pa fèt san lame. Lè ke on peyi bezwen kraze on peyi, li antre nan egregò peyi a. Egregò peyi a, se kisa l ye? Se senbòl li ki se drapo l, se kilti li, fason l manje, fason l pale, detwi pwodiksyon nasyonal li, epi se lame l. Donk, ou wè yo kraze toule twa senbòl sa yo, atravè Petyon ki te on tanpliye fransè, yo fè l detwi enèji egregò desalinyèn nan. Donk, ou vin gen ble e wouj sa ki kouche a, ki fò tankou mouton k ap dòmi an. Ou vin gen lame ki kraze a, lame endijèn nan. Donk, peyi sa pa jere san lame, san zam. Ebyen, piske peyi sa pa jere san lame, san zam, ke w vle l ou non, lè makanda, lè zespri makanda, y ap souvan adonbre dè moun avèk dè zam pou vin goumen. Donk, si w wè si pa t gen gangstè sa yo, sou le plan fizik, Ayisyen t ap gentan pran okipasyon. Men pwosesis la bloke sou le plan astral atravè sè gangstè la. E gangstè sa yo, yo gen misyon yo, dans les années à venir, ou pral wè enpòtans tout zam sa yo ki an Ayiti a. Donk, jan prensip la di a, tout sa k fèt si se pa pou yon byen, se pou yon mal, oubyen si se pa pou yon mal, se pou yon byen. Ebyen, zam sa yo, yo antre pou goumen kont nou an, men ènmi yo pral sezi wè ke li pral goumen ankò kont yo menm. Paske, lè yo vin atake w, ou pa gen zam, ou pa fè zam, men erezman, yo te voye de zam sou tè a la pou te konbat, pou te teworize pèp la, e zam sa a ankò li pral sèvi pèp la li menm. Donk, lame gangstè sa yo, se pi gwo benediksyon Bondye te ka ban nou. Men, se dans la douleur ke Bondye avèti moun li renmen. Donk, gangstè yo, yo poko konprann vrèman misyon yo. Yo se de moun mentnan ki adonbre avèk de movèz enèji nefèch nan simetyè Pòtoprens lan. Donk, men, au fur et à mesure, à travers les atomes et les monades des Elohim, de Dieu, ou pral wè ke zam sa yo ankò, yo pral goumen kont ènmi. Donk, gangstè yo se pi gwo benediksyon Bondye te ka ban nou paske sou le plan astral, si pa t genyen l, Ayiti t ap pran yon lòt okipasyon ankò. E moun k ap di Ayiti ap gen okipasyon yo? Non. Atravè sè gangstè, non, paske pwosesis sa l bloke sou le plan astral. Depi gen moun ki gen zam nan peyi a, k ap jere militè, ke li, m kapab di, ke l legal, ke l pa legal, enèji a la, li prezan. E l ap anpeche debakman. Donk, si n te gentan gen gran lame gangstè sa yo an 2004, nou pa t ap pran minista. Donk, aprè Jovenel, tout kondisyon te reyini pou n te pran yon minista ankò. Men zam ki prezan nan peyi a, li bloke l sou le plan astral. Ok? Donk, pwoblèm Ayiti, li mistik ou sosyopolitik? Dènye kesyon nou. Pwoblèm Ayiti, li mistik, paske nou di w ke nan kòmansman emisyon an, le mysticisme, li ale dans le monde des causes avant que l pran le monde des effets. Donk, kesyon sosyopolitik, se bagay lè w fin jere kesyon mistik peyi a. Ariel ka anvi bay sekirite. Men, sou le plan mistik, kisa k fè gen gangstè? Si w bezwen rezoud pwoblèm gangstè a kounye a la, kreye lame. Kreye lame, inisye yo sou prensip chanpwèl la, fè nimewoloji ki tip de non pou bay lame sa. Paske jodi a li pa ka rele endijèn ankò, men kounye a ou pral chèche yon kabalis ki konn, ki se yon nimewològ pou l chèche ki non pou l bay lame sa pou ou. Li pa ka FHDH ankò tou. Epi ou rezoud kesyon gangstè sa. Paske ou te mèt te gen pi, ou te mèt te chèche tout gran espesyalis vin fòme polis la pou ou, yo p ap janm ka bay rezilta paske le problème li d'ordre mystique. Yo pa rekonèt polis, yo rekonèt lame sou tè sa. Ok. Donk, pwoblèm Ayiti a, li mistik, li pa sosyopolitik. Paske si se pou sosyopolitik, nou tèlman gen nèg ki fè doktora, nou tèlman gen nèg tout, gen prezidan, gen pi fò prezidan ki vin la, yo gen, kòman m te ka di sa, yo gen volonte, wi. Men se paske li mistik dabò. Se paske le problème li mistik, donk le monde des causes, li sipoze aktive dabò pou konprann efè a. Si w bezwen konprann efè a, se nan koz la w ale. Or, le monde des causes, c'est le monde des Yekida, c'est le monde du haut, or nou menm nou dans le monde du bas. Donk, si w bezwen konprann sa k ap pase anba a, se al korije sa k anlè a. Bon, mèsi paske w te pase nan emisyon an, e Joachim, kite nimewo telefòn ou pou gran piblik lan pou nou, silvouplè. Bon, nimewo telefòn mwen se 35 16 87 78, le 35 16 87 78. Donk, se nimewo m sa, pou yon moun ki ta bezwen kontakte m, mwen prè a tout kesyon. Mèsi ankò yon fwa. Mèsi Dorante, mèsi chak abone Chanel du Savoir e mèsi chak abone ki fè de emisyon Espace du Savoir prefere yo. Se yon plezi pou m te patisipe nan emisyon sa. M vrèman apresye moman ke n pase a, m santi enèji, m santi kouran e m panse ke chak grenn Ayisyen dwe tire leson pou konprann berechit ou, sous ou, devni ou e pou gen posesyon tè sa. Paske yonn nan bagay ki pral fè w gen posesyon tè sa, se konbit la, zaka. Fè manje pou tè a pwodui a, paske tè a se vajen an, se matris la, donk li kapab pwodui manje, li kapab dansifye lè choz. Donk se te yon plezi pou mwen, e m espere Dorante se pa yon dènye fwa. Mèsi ankò yon fwa. Nou pratikman rive nan fen emisyon Espace du Savoir. Nou te gen nan kay la Moisette Joachim ki te vin pale nou de peyi Dayiti. Se te yon trè bèl emisyon. Nimewo Espace du Savoir se 36 87 24 80. Pa ezite kontakte nou pou sipò ou. Pa ezite kontakte nou pou si ou ta renmen patisipe nan emisyon sa. Max k ap asire reyalizasyon yo, Judeline ki makiye m, Dorenski ki dèyè kamera, nou konnen non an deja se Dorante François. M ba w randevou pou yon lòt emisyon. À la prochaine.